Koze nou pral poze pou ou nan non 7 divizyon gaz ki kòmande lakou radyo Ayibobo, ki pasa woulib, ki moute bila, ki desann bila, ki kwè sè, ki kwè sè, ki volo vigè, e ki pase devan yon fò la tou pwisan, ki rekonèt manman traka, papa traka. Di yo kouzen o, a prete m kouraj o, pou m ka regle zafè mwen. Kouzen o, a prete m kouraj o, pou m ka regle zafè mwen. O la fanmi pa vle wè mwen, alevwa etranje. Men moun yo pa vle wè mwen, alevwa etranje o. O kouzen o, wa prete m kouraj o, pou m ka regle zafè mwen. Zanmi, kanmarad radyo Ayibobo yo, nou salye tout moun ki nan lakou a, tout moun k ap subscribe, tout moun k ap jwi rezo sa a, tout moun k ap share, sela ve di k ap pataje emisyon nou yo, k ap reveye les chats qui dorment, k ap reveye celui qui ensommeillé, moun ki nan somèy yo. Mwen mande nou, reveye w, reveye w, réveille-toi, réveille-toi, pou kapab wè ki kote w ye. Pase konplo yo fè pou yo mare nou yo, se avèk yo pou nou travay pou nou sòti tèt nou. Donk jodi a koze nou vin pale ak ou sou radyo Ayibobo k ap fè yon travay vodou, yon travay ansestralite. Ebyen se kòman lè w gen yon biznis, biznis lan pa ka mache, kisa w dwe fè? Kisa w ka fè lè w wè biznis ou pa ka mache? Ebyen nou di brav Gede Alovi a, nou pral pale koze. Ebyen premye bagay w ap gen bezwen pou w kòmanse koze w wè n ap pale la, ou pral achte yon recho, yon recho manyèl. Ou pral achte recho sa a, w ap bezwen lè w fin achte l, pou w mete l an kondisyon, w ap oblije achte yon boutèy Florida, epi w debouche boutèy Florida w, epi w simen 7 gout Florida sou li. 4, 5, 6, 7. Ou simen 7 gout Florida sou li. Epi w ap bezwen yon bwat alimèt. W ap bezwen yon bwat alimèt tèt wouj. Epi pou lage nan recho sa a, pou ke depi an patan ou sakralize recho w. Ou sakre recho a, paske moun ki te fè recho a, enèji l ladan l. Men kapati moman ke w sot achte recho a, recho a kounye a se recho pa w li ye, ou fèt pou sakralize l. Men sa avèk yon bwat alimèt tèt wouj. Lè w fin sakralize recho w, la ou se yon premye pa. Men dezyèm pa a, si w achte sa a tou, ou lage yon ti Florida ladan l, pou w kapab rele lwa yo, pou w di sa se pou ou l ye, w ap sèvi ladan l. W ap bezwen ti asyèt ou, pou w di sa se pou ou l ye, ou fè menm bagay, ou voye 7 gout Florida sou li, sou pawòl ou, pou w di sa se pou mwen l ye. Epi lè w fin antre, ou fin sèvi sakralize avèk engredyan sa a, ebyen ou pral kanpe kote solèy leve pou salye les quatre façades. E lè w salye les quatre façades, w ap genyen chandèl ou ki an men kote w ap salye les quatre façades. Ou salye isi, ou mande agwe pasaj. Kote w te bay do a, ou vire, ou mande lwa anba dlo yo pasaj, ki se kolòn Èzili yo. Ou vire vè le nò, ou mande Nanchon Ibo yo, ki gouvène pa Grann Aloumandja, men ki genyen mètrès tè a, ki se fanm Salamatchò a, ki se Èzili Dantò, nan pwosès la. Epi, ou vire kounye a, ou vire bay do. Kote ou vire bay do a, li se vers le sud. Epi, ou salye tout nanchon Legba yo ki pou ouvè pòt pou ou, pou travay sa kòmanse fèt. Ebyen, biznis lan ou pral travay sou li kounye a, fò w respekte lè nòm. Nan recho sa a, ou pral gen bezwen mete chabon. W ap bezwen mete chabon natirèl. Ou mete yon 7 a 11 jiska 21 bout chabon. Se selon gwosè kay la ou gen pou al fè fimigasyon an. Ebyen, lè w fin mete chabon, ou pral bezwen 7 moso bwa pen. Ou pral bezwen 7 moso bwa pen. Si tankou ou achte pake bwa pen an, li genyen 5 ou 6 mòso ladan l. Ebyen, sa w gen pou fè kounye a, se sèlman koupe moso bwa pen sa yo pou jwenn 2 bout ladan yo. Lè w kase bwa pen avèk men, li posib pou l blese w. Chèche yon kouto pou koupe l, paske se yon bwa ki trè frajil. Li gen fil, avan l kase fil yo k ap rantre nan men w. Sa se pou konsèy. Ou fin kwaze 7 moso bwa pen w nan recho a, ou kwaze 7 moso bwa pen. Ou kwaze yo 7 moso. Epi kounye a, ou pral chache fèy sèch ou. Ou pral bezwen swa fèy twonpèt, li kapab fèy twonpèt, li kapab fèy, ann gade ki fèy toujou n ap ap jwenn, ou kapab jwenn fèy zo devan, fèy zo devan li la wi, wi, ou kapab jwenn fèy zo devan, wi, sa a se zo devan, seche, epi w ap bezwen fèy ki rele fèy 3 pawòl. Fèy 3 pawòl, ou mete nan dife, ou mete, ou vide yo tout, ou vide yo tout nan recho w, ou vide yo tout nan recho w, epi ou lage 3 ponyen ansan oliban nan recho a. Lè w fin lage 3 ponyen ansan oliban w, kounye a la, ou pral chèche yon mwayen pou avèk alimèt tèt wouj la, ou pral fimige anndan an. Men kounye a la, avan pwosès la, ou t ap bezwen 9 ti sen kòb wouj. 9 ti sen kòb wouj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ebyen, w ap pran 3 ti sen kòb wouj. 1, 2, 3. W ap pran 3 ti sen kòb wouj pou fè 3 lo. Sa son premye lo. 1, 2, 3. Sa son dezyèm lo. Ou mete chak apa. Chak ti sen kòb sa yo, ou mete yo apa. Epi w ap pran 2 ladan yo. W ale sou non biznis lan. W ale nan simetyè avèk 2. Ou kite yonn. Men, w ap mete chak nan yon ti sachè pou ekri ki sen kòb, ki sen kòb simetyè, ki sen kòb, ki sen kòb pou mèt granbwa, ki sen kòb pou kalfou 4. Epi w pran 2 nan chak. Sa a, se pou simetyè. Ou pran 2. Sa a, se pou kalfou. Ou kite yonn wi nan chak. Ou pran 2, sa a se pou mèt granbwa. Epi w ale avèk sen kòb sa yo, w ale nan simetyè a, ou di o non de mèt bawon simetyè. Mwen vin achte priz tè sa sou non biznis mwen an. Mwen vin achte priz tè sa nan granbwa sou non biznis mwen an. Mwen vin achte priz tè sa sou non kalfou 4. Epi, 2 sen kòb yo, ou pran yo, ou pale avèk lòt sen kòb ki rete sou recho a la a, ou di yo, toutotan ke biznis lan ap mache, se pou l gon koneksyon avèk simetyè, se pou l gon koneksyon avèk kalfou, se pou l gon koneksyon avèk granbwa. Epi chak kote w ale, ou kite 2 sen kòb sa yo, ou peye, ou pran 3 priz tè. Si se nan simetyè w ale, ou di o non mèt bawon Samadi, o non mèt bawon simetyè, o non mèt bawon lakwa, mwen vin chèche pou biznis mwen mache. Epi ou gen bagay nan men w wi, lè biznis ou mache, ou fè menm entèpelasyon yo chak kote yo. epi w kite senkòp sa yo an kominikasyon avèk sa ki deyò yo, pase yo te gentan, yo twa, yo de deyò, chak lajan ap mache se pou ou fè nan entèpelasyon kote w al chèche 3 priz tè sa yo, 3 priz tè nan simetyè, 3 priz tè nan kalfou, 3 priz tè nan granbwa. Epi ou fin fè, ou fin fè wanga. Epi lòt senkòb ki te rete yo, ou sonje m te di w kite 2 yo nan simetyè a, lòt senkòb ki te rete yo, epi ou pral achte yon mouchwa sou non kouzen Zaka. Epi ou fin achte mouchwa a sou non kouzen Zaka, epi ou, kouzen Zaka, se li menm ki patwon travay. Wi, se li k patwon travay, kounye a la pliske se li k patwon travay, ou pral an koneksyon, nan yon entèkoneksyon avèk li. Epi kounye a, lè li fin, ou fin pran, alò, gen yon bagay ki trè enpòtan m pa di nou. Lè ou t ap limen recho a, 9 ti senkòb sa yo, ou mete yo nan recho a pou yo boule osi. Epi ou pran, ou mete chak yon kote. Pa gran bwa a, ou konnen l, pa simetyè a, ou konnen l, pa kalfou a, ou konnen l. Ou mete 3 ti senkòb sa yo yonn sou lòt. Epi ou make avèk yon makè plas yo. C pou simetyè, G pou gran bwa, K oubyen C pou kalfou. Epi ou pran 2 nan chak, ou pati. Avèk presizyon, ou konn ki senkòb ki pou simetyè, ki 2 senkòb ki pou simetyè, ki 2 senkòb ki pou kalfou, ki 2 senkòb ki pou gran bwa. Epi depi koze sa fin kòmanse, w ale nan, w ale kote ou pou pran tè yo, epi ou vini ou pran tè sa yo. Ou plwaye yo tout, ou mete yo nan mouchwa kouzen a Zaka Mede a, ak tout engredyan ki te nan recho a. Epi ou genyen yon fil ki rele fil kolòn. Fò m jwenn li wi. Wi. Fil sa a, li rele fil kolòn. Ou achte yon woulo fil kolòn, epi ou mete tout engredyan ki te nan recho a, ou mete yo lè yo fin frèt, epi ou mete yo nan dyakout kouzen an. E pa dyakout non, nan mouchwa kouzen an. Ou menm, ou achte yon rad karabela ke w konnen k ap fè w byen, ke w konnen k ap bon pou ou, ou mete rad la sou ou, epi tout recho a ap bay lafimen an. Ou kanpe sou recho a pou w kapab pran enèji k ap degaje. Kite m fè w konnen tande, nan vodou pa gen lonbrik, pa gen sere, pa gen benyen kache lonbrik. Recho sa a ke w fin fè tout montaj lafimen sa a sou li a. Ou kapab pran recho sa a si w wè chak gason ki avè w gason yo pa vle rete. Ou pran recho sa a, ou met, ou fin pran rad la, ou rantre rad la nan, kite m, kite m ba w egzanp, mwen menm si se yon mayo ke m bezwen, ou pran rad la, ou antre l nan recho a pandan ke lafimen an ap fèt. Epi ou ramase rad ou ak tout lafimen an. Epi kounye a w al mete rad ou. Epi apre, ou pran recho sa a, ou mete l anba janm. Ou pran l, ou mete l anba janm ou pandan lafimen an ap fèt la. Ou mete sa anba janm ou epi ou kanpe sou li. Ou ap bay bòbòt la lafimen. Pou w dezanvoute bòbòt la. Vye malchans, vye djòk, vye bagay ki fè chak nèg ki vini, yo vin jwe nan bòbòt la yo pa rete a, pou konnen pou ki rezon. Epi sa w tande a, ou pran tout bagay sa yo, ou mare yo nan mouchwa, ou mare yo nan mouchwa zaka a, wi, lè w fin mare yo nan mouchwa a, epi ou kapab kwoke l anba kès biznis lan, tout bagay ki te nan mouchwa nèt, lòt 3 senkòb ki te rete yo, tout bagay, epi w mare yo nan mouchwa a, li vin fèt sou fòm yon ti zaboka oubyen yon chadèk, epi sa w tande a, ou gen bagay nan men w. Wi. Epi, pa bliye, recho a, ou te voye 7 gout Florida ladan l, lè w fini w pase tout rès Florida w sou ou. Men recho a, sonje m te di w, fò w salye recho a 4 fasad, depi lè ou te kòmanse fin, bagay la kòmanse ap limen an. Ok? Epi kounye a se konsa wi, ou pral genyen. Afè pou moun antre nan biznis lan, pou l pa mache a, se bliye sa wi. Epi w gen afè w nan men w wi. Hein? Epi pran ti bagay la, al kwoke l tande, anba kès la. Nenpòt kote anndan biznis la. Ti mouchwa k mare avèk tout engredyan ki te fè bagay nan recho a. 3 senkòb yo. E pou w fè yo konnen toutotan ke lajan ap sikile, se konsa pou lajan sikile anndan biznis la nan men w. Epi sa w tande w gen bagay nan men w wi. Di Azaka m ede w. Azaka retire kwi a nan men m pou m pa mande moun sa yo. Tan pou m ta mande moun sa yo. Pito ale nan mòn o. Tan pou m ta mande moun sa yo. Pito ale nan mòn o. Azaka retire kwi a nan men m pou m pa mande moun sa yo. Di Azaka mete o. Azaka retire kwi a nan men m pou m pa mande moun sa yo. Di Azaka mete o. Azaka retire kwi la pou m pa mande moun sa yo. Jès sa nou wè m fè la, nan vodou li rele foula. Lè w wè ou anba yon tonèl, moun nan leve wonm nan met nan bouch li oubyen tafya met nan bouch li. Epi w wè l pase men goch li, epi w wè l li foulaye tout moun. Sa yon gwo sekrè pou retire move dyòk sou ou. Epi w wè moun nan, li rebon ankò, li. Epi gen koze tande kay madan Lenba. Wi, gen koze kay madan Lenba tande. Wi, se konsa nou bwè. Se konsa nou bwè. Wi, n ale. On bonjou, n a rekwaze. On jou fwa Zaka retire kwi la nan men w pou w konn pou kisa k fè biznis ou an pa ka mache. Èske nou wè jan m bèl? Nou wè chak jou jan m bèl? Enben sipòte radyo a tande. Sipòte emisyon sa a pou m ka achte bèl rad mwen mete sou mwen. Pou m ka fè bèl videyo pase yo toujou ap di o vodou a se bagay ki sal. Se moun ki sal ki fè vodou. Di yo manti. Se toujou travay, menm radòtè legliz yo toujou ap fè kont nou. Nou bèl. Men mwen wi. Èske nou wè jan m bèl? Wi. Se yon moun konsa m ye. Wi, yon moun konsa m ye. Donk, kontinye sipòte Mèt Pluviose k ap ba nou gwosè pawòl sa yo. M di ale ba sa yo. Èske nou wè jan m bèl? Wi, nou wè jan m bèl? Se konsa wi. Se konsa bagay la ye. M ap tounen yon bon jou pou nou vin fè travay lwa yo. Se pa fot mwen. Bèl twò bèl pou m pa ka bèl ok. Bèl twò bèl pou m pa ka bèl. Sa se rad lakay nou. Wi. Sa se rad yo fè pou nou. Wi. Sa se rad yo fè pou nou lakay nou. Depi nou parèt pou yo wè nou, nou, nou. Ayibobo, ayibobo. N ap toujou kenbe mouchwa nou. Sispann, sispann mete sa anndan biznis ou. Ou pa gon kote ou prale. Pandye sa w sot pandye a. Pandye l sou fetèy kay la, anlè tèt pòt rantre tout biznis lan. Wi, chak fwa ou pase, ou kapab pouse yon ti ombre sou li. Pou montre l ke ou toujou gen menm konsepsyon avè l. Ou voye yon 3 gout Florida sou li. Lè w fèmen pòt biznis lan. Lè w konnen ou fin fè semèn nan. Pou beni l. Epi, m ale wi. M ale. M ale tande. M di o bibino, ago ago. Ey, o vivino, ago ago. Salou vèvè pou mwen, ago ago. M di o vivino, ago ago, ey, o vivino, ago ago. Sa l ouvè vè pou mwen. Ago, ago. Didan bala wè do a. Se bon, se bon, ey. Aïda Tokama. Se bon, se bon. Lè m ap montre w chwa mwen, gen moun k ap kriye. O, lè m ap sele chwa mwen, gen moun k ap rele. Sa vle di Danbala di lè l ap montre w chwa ke l fè pou l reklame moun pou l reklame nan fanmi an, gen moun k ap kriye. Pafwa se timoun yo pi meprize nan fanmi an l al chèche. Pa koute pyès moun ou tande k ap di w li Danbala di lè l ap montre chwa l la. Se pa chwa l la, se chwa. Lè l ap montre chwa l fè nan fanmi an, gen moun k ap kriye. E lè l ap sele avèk bouch fème, lè w mete yon so sou yon timoun, lè w wè moun nan gen 3 mak nan ponyèt li, se lwa ki sele l avèk bouch fème. Sele, yo monte cheval la sa avèk bouch ouvèt. Pa okipe moun yo nou wè k ap iwonize, y ap chèche ran. Nou menm nou konn sa n ap di nan pawòl nou, nou konn sa m ap fè. Menm jan w tande y ap di bwa kayiman, se pa bwa kayiman, pa t gen kayiman la. Se bwa bò kay manbo Ina. Epi, kite koze nou la. M ale. Sispann pandye sa a sou tèt biznis nou. Mèt li. Mèt li. Ki se Robert Powell. Lòt jou m te fè yon erè, m te di Thomas se Robert. Robert Powell. Li mande pou nou sispann kwoke sa a, paske l pa Bondye. Sispann adore l. Epi kenbe vodou fò. M prale tande. M prale, m ap kite nou la. M ap kite nou.